Le Journal d'Haïti. N ap voye je sou lòt pwen nan aktyalite peyi an, kote nou konnen, menm si mo a yo poko itilize, men de pli zan pli, e santiman jeneral, e genyen yon kriz la k ap layite nan divès sektè nan lavi nasyonal la, san ke pèsonn moun pa gen santiman ke gen anyen ki metrize. Gen kòdonatè jeneral AIOPL la, Irveld Chery, ki mande otorite yo pran dispozisyon pou rezoud kriz ki genyen nan sektè soutretans lan ak nan lekòl piblik yo. Ansyen senatè a prevwa si kriz sa a pèsiste, li ka gen gwo konsekans sou tout peyi a. Nan sans sa, li fè konnen OPL ap kore revandikasyon ouvriye yo k ap mande 800 goud pou salè minimòm. Dirijan politik lan ki te reponn kesyon Radyo Kiskeya jodi a, denonse lefèt ke gen pwofesè ki twouve yo aletranje ki kontinye ap touche, alòske gen lòt k ap travay depi plizyè ane ki poko janm touche. N ap tande kòdonatè jeneral AIOPL lan, ansyen senatè Irveld Chery, nan mikwo Renald Guerrier. Yon sitiyasyon de kriz pwofon sa dire depi plis ke 30 an. E ankenn repons serye pa bay ankenn pwoblèm sa yo ki anpire de gouvèneman an gouvèneman. Jodi a pwoblèm sa yo vin mele, yo fè yon pil monte sou pil, w ap pran chak ane le nonb de pwofesè ki anndan yon sal de klas san yo pa gen ankenn lèt nan men yo. Genyen k ap di yo gen 3 zan depi yo pa touche. Ou janm ka konprann kòman yon moun kapab dispanse yon kou, aplike tèt li pou l tèt li pandan 3 zan san touche. Donk, se de sitiyasyon inakseptab e enposib. Ou gen lòt tou ki gen nominasyon, ki gen lèt nan men, ki pa touche. Ou gen lòt tou ki ap touche, epi yo nonmen yo pou tèl zòn, yo pa janm touche. Gen menm k aletranje ki kontinye touche. Donk, se yon sitiyasyon de nul part e tout kalite bagay. Ou gen ouvriye nan sektè soutretans. Si yo t ap sèlman aplike lalwa Hobbes, ki se yon lwa amerikèn, men ki lye ak le komès ameriken, ki ap jere soutretans sa a, avèk lè peyi ki periferik, don Ayiti, e ki manyen pwoblèm lavi moun k ap travay nan sektè prive, e ki deside, depi moun sa yo, gen yon nivo de salè yo pa touche, yo pa rive fè 5 dola ameriken pa jou, pou yo dwe yo yon pla cho pandan jounen an. Nou tande, gen de gwo nèg yo ki di yo pa ka pran pou 4 dola ISA. Paske laba, si menm moun sa yo t ap travay nan faktori, piblik se kòb yo t ap peye 5 dola pa mwa. Nou nan yon sitiyasyon kote sa moun yo ap reklame a, anplis de fòs de travay yo, gen de sibsid ke lwa Hobbes la pote, e ke mete l sou salè yo, yo t ap jwenn depase limit ke bay 800 goud la. 800 goud la pa enposib, lalwa Hobbes pèmèt ke yo te ka bay li. Alòske, moun ki ap jere sa yo, yo fè de benefis sou chak ouvriye. Donk OPL apiye ouvriye yo k ap mande 800 goud kòm salè minimòm nan. Nou apiye li. Pa rapò ak kriz ki genyen nan sektè soutretans la la, senatè Chery, ki enpak ou panse sa kapab genyen sou sektè sa si kriz la pèsiste? Soutretans nou an, li pa okipe yon pakèt espas nan ekonomi peyi a, men li esansyèl paske li o nivo dè vil, se li ki pi fon travay avèk Leta. Donk, si li pa rezoud, pral gen plis mizè nan vil yo, ap gen plis vyolans anndan nan vil yo, e dikotomi ki genyen ant vil pwovens la pral ogmante, paske moun pral gen tandans piye plis, fè gapiyaj sou biwo yo, pou yo ka siviv nan vil yo. Sa pral ogmante tout pwoblèm peyi a. Donk, li nesesè pou ke tout moun sa yo mete ansanm, aksepte prensip pou diminye benefis ke y ap fè, epi pou ke yo diminye yo, piske la fòs de travay de louvriye, se osi yon envestisman, e yo pa vle konsidere sa kòm envestisman, yo konsidere kòm yon depans. Vwala, se dirijan OPL la, Irvel Chéry, sou sitiyasyon kriz lan. Yon lòt kote, li kwè se sèl òganizasyon, sa rele eta jeneral, eta jenero an franse, e k ap pèmèt divès pwoblèm peyi a ap fè fas jounen jodi a kapab poze. Alòske nou konnen Tulèp li te pale de konferans nasyonal. E se yon espas kote tou reprezantan divès sektè e nan lavi nasyonal la ka reflechi sou pwoblèm yo, selon sa l presize. E donk nou konnen e prezidan li menm Jovenel Moïse depi l nan kanpay ni nan dènye koub la epi lè l rive sou pouvwa l ap pale de eta jenero sektoryèl men ke poko janm gen ankenn demach ki tanmen pou sa. E sou kesyon karavàn ke l rele chanjman an, e alatèt OPL la di l pa kwè aktivite sa ap pote solisyon tout bon ki ka pèmèt ke yon gwoup moun, li ka pèmèt yon gwoup moun fè lajan, men l pa kwè sa ap pote solisyon pou peyi a. N ap tande kòdonatè jeneral AIOPL la, Irvel Chéry, toujou nan mikwo Rénald Guerrier. Nou gen yon devwa de rezèv antanke Copol, nou gen de minis e gouvènman. Nou opine teknik ke la fuite en avant pou nou ranplase ladministrasyon Valère Caracas, atèm li pral tonbe nan yon lòt kriz li menm. Ou pa kapab fui lakoripsyon. Si w kouri pou vin nan administrasyon an, koripsyon an pral suiv ou kote w met lajan, li pral dèyè kò l nan karavàn nan. E deja gen de nou sou presyon sa a. Donk, esansyèl se ke poze lè vrè pwoblèm de la nasyon. Si gen yon pwoblèm nan relasyon piblik la, prezidan an di k ap bloke l, ke l chita pou l di leve blokaj la e fòse moun travay. Se pou sa yo mete l prezidan. Donk, atèm n ap suiv toujou, men nou pa kwè se le chemen. Ou panse karavàn nan se yon sous de koripsyon? Mwen di konsa, prezidan an vle evite la koripsyon e le blokaj de l'administrasyon an, li kreye karavàn nan. Mwen di, piske moun k ap fè koripsyon e dèyè lajan yo ye, yo pral suiv karavàn nan kot lajan an ye pou yo chèche l. Pa di se karavàn nan ki pral kreye la. Donk l ap favorize la koripsyon pito. Mwen di, moun ki dèyè benefis ilisit yo, kote lajan an ye, yo pral suiv, yo pral dèyè l. Yo pral fè kot mal sa ye pou yo antre l. Donk nan nivo OPL, nou pa atann grand choz de rezilta karavàn sa a ka pote. Meton lè yon karavàn fini, lè pa lekòl yon kote pou fè travay. Se lè w deplase. Ladministrasyon ki te la, se pou kontinye fè le suivi. Ou retounen nan menm pèpèp la. Donk se pa foure tèt ou anba sab la k ap evite danje a, se afwonte danje a e poze pwoblèm yo. N ap di ankò, l'OPL pwopoze o gouvèneman, o prezidan de la Repiblik, o premye minis, pou òganize prese prese lè Eta jenero de la nasyon, pou nou debat tout pwoblèm yo. Pa kwè yon sèl gwoup moun gen rezon sou lòt la, l kapab gen pi wè pi klè, epi l kapab jwenn lasolisyon san lòt la. Se nou tout ansanm ki pou manyen pwoblèm nan, epi pran desizyon ansanm pou nou rezoud li olye ke n agrave l. Vwala, ansyen senatè Irbel Chéry, kòdonatè AIOPL, nan mikwo Reynald Guerrier sou konjonkti politik lan. E genyen ansyen depite sikonskripsyon Limonad Katye Moren nou nan Nò, e ki se ansyen depite Hugues Célestin, e li pa kache tèt chaje l genyen sou evolisyon sitiyasyon politik an peyi a. Li estime peyi a pa pral ankenn kote ak Jovenel Moïse nan tèt li, paske daprè li menm prezidan sa li deja echwe nan pwòp antrepriz pa l Agritrans, akoz li pat gen anyen ki te planifye nan monte desann li t ap fè nan peyi an. Se menm tablo a li wè k ap parèt la. Li note li pa vin ak ankenn sinyal ki montre gen chanjman ki ap fèt nan peyi a ak rejim ke l ap dirije Tèt Kale nimewo 2 a. E li fè konnen Jovenel Moïse gen twòp redevans anvè sektè prive a. Dayè, semèn sa a menm, li te kalifye ke li se yon pur pwodui, pou n pa di pitit sektè prive a. Donk li pa gen volonte pou l pran an konsiderasyon revandikasyon sektè ouvriye yo. E depite Célestin denonse ak tout fòs li kesyon karavàn chanjman prezidan Moïse prezante kòm solisyon ak pwoblèm peyi a. Li di se yon fason, selon ansyen palmantè a, pou sektè prive a kapab fè plis lajan, selon ansyen depite a. Ann koute ansyen depite Hugues Célestin, ki te reprezante nan palman an sikonskripsyon Limonad Katye Moren, ki te pale konsa nan mikwo Beethoven François Fils. Ou pa ka reyisi ak moun ki echwe deja. Jovenel Moïse, ke malerezman ki vin prezidan peyi Dayiti, li echwe nan yon vas operasyon de kòripsyon ki lye pou monte Agritrans, plantasyon bannann. Bannann nan echwe, se paske tou senpleman pa t gen etid. Kesyon amon, kesyon aval, pa te gen yon planifikasyon avan sou kouman plantasyon bannann nan te pral fèt. Se menm jan Jovenel Moïse vin dirije peyi a san okenn planifikasyon. Men, pandan ke misye pa gen okenn planifikasyon pou l te pran gouvènans sosyete peyi Dayiti, men an menm tan tou, Jovenel Moïse apateni a yon gwoup. Gwoup sa, sa fè yon bon bout tan nan peyi Dayiti, se yo k kontwole peyi a, se yo k bay Leta oryantasyon, paske youn nan bagay pou n pa janm bliye, eleksyon Jovenel Moïse se yon eleksyon ki fèt eksklizivman pa sektè, pa moun ki gen yon bon pati nan moun ki gen lajan nan peyi Dayiti. Yo enpoze Jovenel Moïse pou yo vin regle zafè pa yo. Donk se sa k fè w wè ke anyen pa ka mache. Jovenel Moïse san menm konsilte konsèy siperyè e salè la, misye deklare ke pa gen anyen ki ka fèt pou ouvriye yo. Kòmkwa mentnan l'État n'est plus régulateur, Leta è patwon. Se kòmsi se Jovenel ki chèf dantrepriz. Donk misye deside ke ouvriye yo p ap gen 5 kòb pandan l ap monte gaz. Donk se yon katastwòf, jeneralize ki gen nan sosyete a. Pito n pale de kanaval, kanaval pou pè, kanaval pou koupi peyi a, kanaval pou anpeche peyi a devlope, kanaval pou pèmèt ke nèg ki pleziyis yo kontinye ap pran plezi yo sou do popilasyon nan peyi Dayiti. Jiskaprezan, pa gen okenn siy ki montre ke gen yon sitiyasyon ki kapab amelyore nan peyi Dayiti. Prezidan an afime l nèt de lyen li avèk sektè prive a. Ou wè diskou li fè nan AmCham, lè l pale de rapò k ap devlope, li se yon pwodui ki soti nan sektè sa a menm. Prezidan pou kesyon sekirite pa l, lè l ap lanse karavàn kanaval, misye oktwaye tèt li, misye bay plis de 110 milyon de goud. Ouvriye ki ap trimen yo a, misye bliye ke si se mechanste pèp ayisyen an, li fas a desten l. Kesyon karavàn ke misye lanse sou kesyon agrikilti a, se yon mwayen pou pèmèt sektè prive a fè lajan. Jan tankou ouvriye yo, menm jan tankou elèv lekòl yo ki pa janm gen kou, pwofesè lekòl yo ki pa ka touche, etidyan ki ap revandike, nou menm nan popilasyon an, nou fèt pou nou akonpaye lit sa yo jiskaske nou fini ak mòd de rejim sa yo ki ap trangle, ki ap tòdye kou pèp ayisyen an. Vwala, se ansyen depite Hugues Célestin, nan 48 tyèm lejislati lan, ki te reprezante Limonad Katye Moren, ki t ap pale konsa e nan mikwo Beethoven François Fils. Bò kote pa l, genyen depite Sen Mak lan, Samuel D'Haiti, nan 50 èm lejislati la, ki estime sitiyasyon politik peyi an ap viv nan dènye tan sa yo difisil anpil. Nan sans sa, l di l kore mouvman leve kanpe ouvriye yo ki nan sektè soutretans lan, k ap egzije pou pi piti 800 goud kòm salè minimòm. Palmantè a swete pou gen dyalòg andedan Leta a menm, men dyalòg ak patwon yo, ak sendika yo, pou yo kapab ajiste salè ouvriye yo. N ap tande depite Sen Mak lan, Samuel D'Haiti, nan mikwo Beethoven François Fils. E fòk nou ke se yon sitiyasyon ke peyi an li menm l ap viv. Yonn nan pi gwo pwoblèm se ke ensidan sa yo, paske nou pa rive pwodui anyen ki fè ke detanzantan a kèlkeswa varyasyon ki genyen atravè lemond, swa atravè pri gaz ki ogmante, ou di mwens ankò nenpòt ki efè ki fèt nan mond lan, ebyen retonbe an se nòmal paske nou se yon peyi konsomatè. Donk mwen panse ke sitiyasyon li vrèman difisil e il fo ke nou menm nou met tèt nou ansanm pou nou kapab wè ki desizyon ke nou kapab pran ansanm pou ke nou kapab rezoud yon seri de pwoblèm oubyen rezoud yon seri de kriz e k ap travèse peyi a. Jan w wè mouvman ouvriye yo nan sektè soutretans lan? Se yon mouvman toutafè lejitim, se yon mouvman ki nòmal. Paske lòske nou gade ouvriye nou yo, kondisyon de travay yo e an tèm de reminerasyon, kisa yo genyen? Si nou ta gade 3 zan de sela, lajan ke yo te konn touche an, kisa an tèm de sèvis oubyen an tèm de byen ke yo kapab fè avè l? Kounye an, menm kòb sa ke yo touche an, kisa yo kapab fè avè l? Paske fò nou konnen de tanzantan, vi chè lan li ap ogmante. Donk, le kou de la vi li ap ogmante. E se toutafè nòmal, pral gen yon presyon sou ouvriye yo, paske yo gen madanm, yo gen pitit, il fo ke yo manje, il fo ke timoun yo al lekòl. Donk pral gen yon presyon paske yo dwe viv de sa ke yo ap fè. Donk kounye a w ap wè lajan ke yo te konn touche 3 zan de sela, l ap vrèman li minim, li redui pa rapò avèk kounye lan. Donk il fo ke kanmenm yo mande pou gen ajisteman oubyen il fo ke patwon yo sèvi avèk yo pou yo wè èske yo kapab ajiste yo oubyen ba yo yon ogmantasyon salè ki kapab reponn avèk bezwen yo. Mwen panse se yon bagay ki lejitim e le gouvernement e patwona osi, il fo ke yo met tèt yo ansanm pou yo wè pa egzanp avèk pri gaz la k ogmante an, li gen dè zefè. Pa egzanp, lòske yon ouvriye ap vin travay, li te gen yon kòb ke l peye pou l vini. Mentnan avèk pri gaz la k ogmante a, l pral bezwen plis lajan pou l depanse. E lòske l pral bezwen plis lajan pou l peye transpò pou l vin travay, sa pral redui sou kantite byen oubyen kantite sa l ka dwe fè lakay li oubyen avèk fanmi l. Donk li pral gen yon presyon sou do l. Mwen m panse li lejitim, il fo ke nou reflechi avèk sa pou n wè kòman ke nou kapab ajiste yo oubyen pou n wè kòman ke nou kapab chita ansanm pou nou jwenn yon pwen komen yon fason ke pou peyi a kapab ale jis alavan. Mwen m panse aksyon ke yo ap fè yo, se dè aksyon ki lejitim e nou menm, antanke lejislatè, n ap reflechi sa pou n wè si n ka dote yo de bagay yon fason ke pou nou fè fas avèk kou lavi a oubyen chète de lavi a. Vwala, se depite Senmak la, Samuel D'Haiti, sou kriz k ap souke peyi an. M konnen m renmen n. Konprann? On bèl tèt, on bèl tèt de fanm, on konesans karakterize. Omwen menm jodi a la m bo l 3 fwa. Bon, si l mouri, m a di ke mwen menm m te fè devwa m nan. Se sa m te ka fè sèlman. Li poko. Èske w konprann sa m di w? Li poko prale. Donk, mwen menm m ap di ke nou regrèt lanmò zanmi nou, Funèb. E nou regrèt ke lide de konferans nasyonal la, l pa rive pandan misye la kristalize dans la glace du réel. M swete ke gen yon sètèn jenerasyon, poukisa se pa jenerasyon sa a ki pral fè lim pou li, lide sa a, e pran inisyativ lan. E m ta renmen wè e prezidan Jovenel nan antèman, lè m pral la. Epi m ta renmen ke si misye gen pou l pale, m ta tande misye di, bon, je convoque la conférence nationale, comme l'avait préconisé Funèbre Delpé. M ap avanse al ba misye lanmen. Se li menm pa. Mwen, eskize m tèm nan, m ri twò fò, men m ta rele klas politik jodi a nou genyen an, se yon klas politik grenn 5. Grenn 5. Yo p ap fè anyen ansanm. Yo p ap al ankenn kote ansanm. Objektif yo pa menm, menm si y ap pale menm pawòl. E se sa k fè yon nèg tankou Tinèb Dèlpe l kandida, se konsa kandidati l pase. Yon egzanp. Antouka, mwen pwofite salye memwa Tinèb Dèlpe ki tonbe, yon ansyen senatè. Mwen salye e mwen swete kouraj a fanmi li. E m salye tout moun ki sou panèl la la, pwofesè Bello, ansyen minis Delva, komisè Danton e Frantz e Peggy, Eko, tout sa m pa wè ki bò kote m ki sou konsòl la. E m salye tou tout grandèt majè peyi a. Mèsi. Se sa, n ap avanse Peggy, se enpòtan. M wè gen lòt, sa mande pou nou verifye li, Peggy, e fè swivi a, sa mande ke m verifye sa anvan ke n avanse. Se sa, pa gen pwoblèm, se yon enfòmasyon ki vini la a, men kont teni de, m ta va di, enpòtans li, e enpak ke l ka gen sou opinyon piblik la, n ap chèche dabò yon konfimasyon. Se sa ki moman verite an. Alò, nou te fè yon ouvèti nan mizan kontèks lan, nou t ap pale de, alò, m te pale de yon òdonans de ranvwa ke jij Chavannes Etienne emèt, kote ke nan kad dosye ki gen rapò a atouchman seksyèl ki ta enplike minè 11 an an e ansyen depite Dumont an, ansyen depite Leyogàn nan, òdonans de ranvwa emèt e selon òdonans sa a, ansyen depite a pral jije nan tribinal kriminèl san asistans de jiri. Kite m salye depite Léger, bon, ansyen komisè di gouvèneman, m sonje, se ki te sezi de dosye a, misye te mennen tèt. Je réalisais ces émouvantes funérailles en faveur de ces prisonniers. Danton Léger n'était tout simplement candidat à l'histoire et à l'immortalité. Merci. Se sa. Bon. Mon frè, pwofesè Belo ri, wi, e Reginald Delva. Nou pran kwafè, nou pran de moun ki pou te kanmenm fè cheve moun yo, e nou gen foto yo. Kote w ap gade ke eta moun nan te ye nan lari, cheve l rive prèske sou do l, moun nan sal, li nan fatra, e pou aprè 3 mwa medikaman, kòman ke moun nan reprann li e moun nan kapab vin fonksyonèl. Donk, ankò yn fwa, se tou sa o nivo de la jistis la, nou pral pale de li pa rapò avèk feblès la, men m panse ke lòt enstans yo tou, enstitisyon yo tou, fò yo jwe wòl yo pou yo pèmèt ke se pa sou jistis la tout pwa a pral tonbe pou n ap di ke jistis la pa ka fè travay li. Èske enstiti mediko-legal la, li egziste jounen jodi a la? Èske lapolis an mezi pou fè yon bon prelèvman nan prent jounen jodi a la? Èske spèm yo retwouve kon moun ki di se moun sa a ki te vyole m, ki te agrese m, èske l koresponn a sa ke vreman ke nou pral jwenn nan tribinal? Sinon, se la viktim ki chwazi son agresè. Toutafè. E lè sa a vin twò fasil. E se trè grav, li twò fasil. Se sa. Pwofesè Belo, nou t ap pale de ka ansyen depite an, bon. Non, m pa nan detay konsa. Mwen menm se prensip. Si nou chita pran chak grenn bagay, nou p ap janm fini. Twa ka sa Mesye Delva sot pale la, se premyèman, fondamantalman, pa respekte pawòl. Si nou kreye yon enstitisyon ki di li la pou li swanye moun ki malad, donk enstitisyon sa a oblije konnen li gen yon bidjè de tan, li gen kapasite swen pou tan kantite moun pandan tèl peryòd. Nou kreye yon prizon. Li genyen yon espas ki ka resevwa tan kantite moun k ap jwenn yon repa pa jou, k ap jwenn tèl bagay pa mwa, k ap jwenn. Donk, enstitisyon an kreye, tout pawòl yo tabli, ki jan, nan ki kondisyon, ki moun k ap vin la. E, kounye an, se yon afè de respekte pawòl ki fin tabli yo. Men depi nou rive nan, ah wi, bon yo di se nou te 4 ki pou te la, m ap met 12. Wi, bidjè a te sipoze tan. Men bon ane sa a, kòm y ap pran kòb la pou kanaval oubyen tèl bagay la, se tan y ap jwenn. Eben, depi w nan sa, ou nan irespè lapawòl, donk ou pa menm kab fè, wi sa a se lasekirite, sa a se medikal, sa a se edikasyon. Non! Donk se irespè lapawòl la ki premye eleman pou korije. E n ap wè, imedyatman ke nou ta pran konsyans ke pi gwo pwoblèm Ayiti, se pa respekte sa nou di, kèlkeswa moun nan, papa, manman, doktè, pwofesè, avoka, jiris, prezidan, kandida, eksetera. Bon, nou rive nan yon stad, se kòmsi nou di, lapolitik, se bay manti. Se pa sa lapolitik ye. La diplomasi se bay manti. Se pa sa li ye. Se yon jan ou jere lapawòl nan chak domèn yo. Jij lan pa ka di fouke misye a. Non, li pa gen dwa. Jij la ka di, selon atik 422 tirè 3, mesye sa a sipoze ale. Alò, lapolis silvouplè, fè sa w gen pou fè a. Polisye a pa ka di, bon, m ap fout. Non, li pa gen dwa sa. Polisye a di, madam, ban mwen men w silvouplè, se pou m menote w. Selon atik tèl bagay, tèl jan, tèl lòd, tèl manda, men kisa. Donk, se lapawòl la ki pou reprann plas li anndan sosyete a. N ap wè minit chak moun pran konsyans ke respè lapawòl la endispansab pou yon sosyete mache, nou gon pakèt bagay n ap rele pwoblèm k ap senpleman disparèt. Respè lapawòl la ap gentan mete yon pakèt lòd. Byensi, aprè sa, fò gen konviksyon, fò gen disiplin, fò chak moun jwe wòl li. Fò gen mwayen. Les moyens sont toujours là. Se kisa n fè avèk yo. Paske nou gen la gen gwo pwojè, eskize m, madam Dolo, paske lè n ap pale de kesyon e eksperyans ke nou te fè nan Tèt Poze Kè Poze a, e nou te etone paske n ap pale de konferans nasyonal, nou di pwen an se fondamantal, se yon bagay ki pou kanmenm pa nou, se nou menm Ayisyen ki pou met tèt nou ansanm pou nou reyalize l, nou pa bezwen blan. Mwen m te fè eksperyans lan, lè w al kontakte òganizasyon entènasyonal yo, pou n te di yo ban nou koudmen nan kesyon sa a, e repons ke n te genyen vwale, sè ke se pa yon maladi kontajyez. Otreman di, yo pa pral entèvni ladan l paske l p ap janbe fwontyè. Donk, ou mèt gen 10, 15, sa yo rele moun fou k ap mache nan lari a, se pwoblèm pa w li ye. Men kisa n te fè? Malgre sa, m sonje nou debake nan APN, alepòk, sa k te ede nou, sè ke te gen de veyikil ONG te abandone. Donk nou oblije rantre nan yon sòt de dakò avèk otorite yo pou n te jwenn de veyikil ke n te ka itilize. Otreman di, nou pa t kite non sa a fè n kanpe. Nou te kontinye, men n te frape nan pòt yo e se sa n te gen kòm repons. Ce n'est pas une maladie contagieuse. Otreman di, l'étranger, l'international n'est pas intéressé. Donk, kòman kontounen kanmenm tou sa, jisteman. E nou te wè n te ka fè l. Se, jisteman, se sa ki pi enteresan. Poukisa tout sa nou vle fè, poukisa nou ta met nan tèt nou? Poukisa nou vin gen maladi sa a? Ke depi m wè m bezwen fè yon bagay, fòk m al chache yon etranje. Yon bann bagay nou ka fè nou menm. E se paske nou pa panse a modèl yo. Lè n kreye Ayiti, Lemonn antye di Ayiti pa egziste. Lemonn antye di ou pa endepandan. Lafrans di ce sont des révoltés. E Lafrans ap fè demach militè, diplomatik, politik pou l tounen mete w an esklavaj, antouka nou ka demontre l jiskan 1810. Lafrans poko janm abandone ke se yon gwoup esklav ki fè yon dezòd, li pral met lòd nan sa. Donk, men sa pa t anpeche fondatè yo sòti nan chenn sa yo epi kòmanse kreye sitiyasyon. Donk, se. kapital sa nou dwe genyen jodi a. Si nou vle yon peyi, nou pa kab chita chak bagay. S on tristès. Pwofesè Belo, men se yon kominike k ap ban nou mantal sa a. Non. Vle di, se fò n travay pou n konstwi l pa ledikasyon. Se sèten. Se sèten. Donk fòk nou travay pou n konstwi l. Se pa yon kominike k ap ban nou l. Wi. Ou gen diferan nivo travay. Pa egzanp, nan Fondasyon Felisite, nou kreye sa nou rele seminè Aprann konn tèt ou. Aprann konn tèt ou, se yon seminè ki pèmèt, paske premye bagay la, se pran konsyans lan. Si w pa konsyan ou gen yon pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. E depi w pa gen pwoblèm, ou fè sa w vle. Moman verite. Ou viv jan lide w di w. Ou konprann tout bagay bon. Men, se premye etap la. Ou wè, nan sal de klas mwen, premye sa m di etidyan, m di, ou wè, mwen vin devan nou, m se yon fi ki malad, k ap travay pou l vin byen. Men kòm mwen konsyan ke m malad, paske m pase lekòl menm jan avè nou, m te chita resite pakè menm jan avè nou, m te chita toujou ap konnen tout bagay, mwen viv deyò, m t al nan lekòl lòt moun, m te pran pakèt referans ki pa t lye a mwen menm, menm jan avè nou. Men, avantaj m gen sou nou, se ke mwen, mwen konsyan. E chak jou m ap travay pou m retire tèl bagay, mete l akote, ou se yon afè de priyorite. Konesans lan, se konesans. Lajistis tout kote, laverite tout kote, respè lapawòl tout kote nan tout kilti. Men kounye an, ki plas li genyen? Ki kote w mete l? E lè n t ap kreye Ayiti, respè lapawòl te gen plas li. Pawòl, gen moun ki renmen di pawòl donè, men pawòl pa gen pawòl ki pa onè. Ou fèt pou w pe jiskaske w konn sa w vle di. E lè w pale, ou angaje trip ou, nanm ou, tout sa w ye. Si w pa gen anyen w ka di sou sa, se pe pou pe. Donk, silans ak pawòl mache ansanm. Donk, se sa. Donk, lè nou rantre nan respè lapawòl, nou p ap chita pale katrèdtan. Wi, je vais, je vais, je vais. Non. N ap gade kisa m ka fè. Fondasyon an pran angajman, pa egzanp, depi 18 an, nou selebre nesans fondatè a chak 20 septanm. Men nou pa gen kòb, nou pa gen yon fon, nou pa gen pèsonn ki ban nou anyen. Men angajman menm tan tou di, kit n ap selebre l ak yon bonbon siwo, yon kola, oubyen n ap gen 20 gato, 7 kabrit, 20 chanpay, nou pa bezwen konnen, men selebrasyon an ap fèt. E chak ane li fèt, pa janm gon bagay ki anile l, kèlkeswa. Nou resevwa menas, wi, yo konn menase nou, wi. Menase nou. Wi. Wi, gen omwen 2, wi. Kòman nou fè ap di n ap fete nesans Desalin, de kèl dwa pou nou di nou pral fete l tout kote? Oh wi. Kot menas sa yo soti? Otorite. Ah bon? Wi, yo konn rele nou, yo menase nou. Men, sa pa chanje anyen. Non, si n ap. Lè m al netwaye tonm Claire Heureuse, 2 fwa lan, nan Gonayiv. An 2 fwa, nou fè sa depi plis de 20 an. An 2 fwa, n al an jeneral granm maten, 7 è, 8 è, nou rive Gonayiv avèk de twa etidyan. Nou mobilize kèk machann devan simityè a ki patisipe nan travay la. Vè 2, 3 zè de laprèmidi, nou fini. Ebyen, an 2 fwa, yo vin arete m. Madam, èske w gen manda pou sa w fin fè la? Èske se pa yon enkonpreyansyon, swa panse se yon mouvman sibvèsif, eksetera? Paske tonb Claire Heureuse se yon patrimwàn kolektif nasyonal ke l ye. Èske se pa yon pwoblèm de kominikasyon, la mairie n'était pas informée de l'opération, eksetera? Paske kanmenm, fò. Sipoze gon sòlda sou tonm nan. Premyèman. Wè. Yon sòlda ki te kanpe la. Sipoze ta dwe genyen? Lontan, lontan te genyen. Ah, ok. Premyèman, n ap fè l depi dèzane. Dezyèmman, aprè siklòn Jàn, se fondasyon an ki te, tonm lan te kraze. Se nou ki te peye yon enjenyè al repare l, e nou ki mete kloti. Paske moun Gonayiv t ap voye fatra sou tonm nan. Sa ta dwe djòb Leta ayisyen, ministè de la kilti, E tout sa, Institut de sauvegarde du patrimoine national, ISPAN, etc. Se pou sa m pale w, eskiz mwen, madam Belo, de talè de simtyè Pòtoprens. Ou mèt al fè yon vire, w ap wè tonm ansyen prezidan nan ki eta yo ye. Kounye a, tout sa n ap fè, nou voye omwen 4 a 700 lèt nan tout enstitisyon. Laprès, gouvènman, ministè, nou voye bay tout moun. Sena, depite. Donk, afè pa konnen an, nou voye korespondans. Men anplis, lè nou fin fè, lè pa egzanp, lè nou fin fè refè tonm nan, mete kloti, nou fè kle yo an trip. Nou remèt lameri youn, Moman verite. Nou remèt delege de vil youn, nou remèt lapolis youn. Bon, la m panse se sèl lameri ki ta dwe genyen. Bon, se sa w vle, se sa nou fè. Donk, ou pa kenbe nan kle yo, non? Se sa nou fè. Ou pa kenbe nan kle yo, non? Paske oh wi, m kenbe yo. Ou pa ta dwe kenbe. M kenbe yo. Se yon patrimwàn kolektif ke li ye. Men atansyon, m konn sa m. Mesye, fò w koute. Wi, m koute. Kounye a lè m tounen, 6 mwa pli ta, pou m vin netwaye ankò. M pase nan delege, m mande kle a. Yo pa konnen. M pase nan lameri, m mande kle a. Yo pa genyen. M pase lapolis, m mande kle a. Yo pa genyen. Donk sa vle di, piske m ap mande w kle a, e m di w se paske m pral netwaye, sa vle di, ou pa fouti di m ou pa konn sa m vin fè Pòtoprens, Gonayiv maten an. Ou klè. Kounye a, m ale, m tonm, mwen fè sa m gen pou m fè a. Epi a 3 zè, ou pa sa arete m. Se sa. Epi yo libere w toutswit aprè? Non. Konbyen tan ou fè? Premye, 11 è di swa, ou mèt ale. Men yo te ba w manje, ba w kabann, tout bagay? Oh wi, klimatizasyon, mizik. Enben, arestasyon sa a pi bon ke libète, finalman. Se yon ti bagay. Okontrè, nan peyi pòv konsa. Poko fè anyen serye. Alò, se sa. Alò, e, pa egzanp, Kanada, lè peryòd fredi ap rive, gen moun ki konn fè ti enfraksyon jis pou yo kenbe yo nan prizon. Yo pa fè gwo enfraksyon pou yo fè anpil tan, men yo fè ti enfraksyon pou pèmèt yo pèdi, pase peryòd fredi a, yo gen manto. Wi, absoliman, pandan ke chofaj la te pral koute yo chè. Bon, se sa. E n ap vini talè a doktè Françoise Sainvil Villier ki vle pale de yon, alò, gon konvansyon ki te pase ant Leta ayisyen sou administrasyon prezidan Privert la avèk sektè pwotestan an e ki bay Fédération Protestante d'Haïti, m ta ka di yon, m ta di yon gwo otorite sou sektè la, e san yon ansanm de lòt estrikti, tankou Conseil National Spirituel des Églises d'Haïti. Nou pral vini sou sa. An nou kontinye avèk senatè Dera. E senatè Dera, n ap pale, bon, nou te sou ka depite Anthony Dumont, nou konprann pwofesè Bello ki kwè ke kesyon sa yo se dè epifenomèn, fòk n abòde koz pwofon malè nou jodi an kòm sosyete, men kanmenm, bon, petèt Anthony Dumont te konnen l kòm ansyen palmantè, petèt ke w gen dè rapò avè li, e kòm moun ki vèse nan sektè dwa, dwa imen, tou sa, kòman w konprann sa? E dènye nouvèl la se sa, se yon òdonans de ranvwa ke òdonans de kloti la ye, e ke misye dwe jije o kriminèl san asistans de jiri e byento. Bon, anvan m reponn sou kesyon sa a, m ta vle kanmenm fè yon ti apwòch sou ekspoze ke pwofesè Baillo sot fè, Bayyinah Bello sot fè la kounye a. Non sa pa sanble yon non ayisyen non, sanble yon non, petèt yon non afriken. Kòm nou se pitit Lafrik, donk sa ka pase. Li otan afriken ke Kwakou, Kwame, e tout pakèt lòt Bagidi, lòt non afriken ki viv nan peyi a. Se sa. E se jis pou m ta di ke sa l ap di a, yon pakèt sans. Men nou nan de tan diferan. Le tan ke Desalin t ap di, prepare 40 mil moun, 40 mil sòlda pou n al fè revolisyon an, il y avait des hommes, des convictions, des hommes de dimension. Il y avait des hommes aussi qui étaient des patriotes et qui pensaient pays. E jiska, m ta kapab di jiska petèt 1915, ankò, il y en avait paske te gen depite Kabèch. Te gen depite Kabèch. E menm jan te gen Chalmay, te gen Benwa, te gen Benwa Batraville, etsetera. E tou dènyèman la ankò. Gen Joly Bois Fils, wi, yon gwo jounalis. Tou dènyèman la ankò, nou ka di toujou gen kèlke grenn. Men se youn nan pàn nou genyen nan sosyete a jodi a, des hommes de dimension. Des hommes de dimension, des hommes de conviction, des hommes ki panse peyi, ki pa pale peyi, epi ofon, yo pa panse peyi. Donk se nan sitiyasyon sa a nou ye kounye a la, ki fè l difisil pou nou ta panse li osi fasil ke jan sa te konn fèt lontan, ka annik fèt konsa kounye a. Moman verite. Kounye a li sèlman mande èske se pa yon sèk menm ki ta dwe fòme avèk de moun ki pran konsyans de sitiyasyon sa a e ki ta dwe mete yo ansanm pou yo fè ekòl, ki pral pran kanmenm dèzane pou rive konsyantize anpil moun, paske gen yon bann akiltire nan peyi a. Alò, senatè Dera, avèk la mondyalizasyon, yo di ke aujourd'hui la colonisation, elle n'est plus militaire, elle est culturelle e li rann posib par les mass médias. Paske jodi a, gade jan w abiye, ou abiye tankou se yon oksidantal. Mwen menm tou, nou tout ki la, nou petèt nou abiye tankou Oksidan an, nou aksepte enteryorize valè pa l e n aksepte yo pou vrè. Jodi a, tout moun ta renmen gen nen ki pwenti paske blan an, pou l sanble avèk blan an. La s on envèstisman ki koute anpil e ki etann li sou yon peryòd de tan ase laj. Se sa k fè m te di se pa yon kominike ki pral ban nou yon nouvèl fason de voir, ki pral pèmèt nou fè yon retou. Paske yo envèsti menm pou ke nou enteryorize valè pa yo, rejte pa nou, epi konpòte nou tankou tou senpleman yon oksidantal. Donk se pa yon kout, se pa yon kominike k ap fè nou retounen a la sous ke n ap pale a. Se pa yon kominike k ap pèmèt li. Se yon gwo batay ke l ap ye, e pa konprann ke Oksidan pral rete kanpe gade w konsa non. Paske li envèsti anpil pou l rive la. E jodi a, kolonizasyon an pa militè ankò, men li sitou kiltirèl, paske depi w atake yon pèp nan kilti li, se nan nanm li ke w atake l, e w ap redui l nan nivo ke w vle redui l la. La nou nan yon lòt dimansyon nèt. Bon, mwen, sans vouloir être un prophète de malheur, m ta kab di, youn nan premye atik mwen m sonje m ekri nan Nouvelliste te rele Une culture perdue dans une nature désastreuse. Ki te pwofetize anpil bagay n ap viv la jodi a. Paske lè m te ekri atik sa a, mwen te nan inivèsite, gen de bagay mwen t ap konstate, gen de bagay mwen te konprann. Pa egzanp, poukisa Fakilte dè syans, ki te yon lekòl de jewoloji, li transfòme an fakilte dè syans, epi yo pa fòme enjenyè jewològ nan peyi a ankò? Se jis pou nou pa konnen kisa n genyen kòm min, pou n pa gen kat minyè yo, pou yo ekate n de yon reyalite. Donk yo transfòme tout bagay sou nou epi nou pa menm rann nou kont e yo itilize kilti nou an pou fè n konprann ke yo nan vrè chemen avèk nou. M te gen sa kòm yon enspirasyon lè m te ekri atik sa a. Paske fakilte dè syans pa t derape fakilte dè syans, li te derape, se te yon lekòl de jeni jewològ. E piske jodi a se moman do kot lekòl jewoloji a, li pa gen menm lokal li pa gen depi apre tranbleman de tè a. Alò, M pran sa kòm yon egzanp. M pa vle epanye pwofesè Bello twòp, linèt li, telefòn li, ou wè se anprent oksidantal la tou. Nou pa ka epanye l twòp, talè a m sot retire l. Gade linèt li pou w wè, gade telefòn. Atansyon, atansyon. Fò, fò, non. Kisa ou panse? Pou m ta ayisyen, fò m te vin la pye atè, avèk fèy zanmann. Non, ou, gade, m abiye epi ou wè. Non, non, atansyon. Se pa afè de modèn. Fò n pa fè erè sa a. Ok? Tout sosyete genyen sa li fè. E tout sosyete, si pa gen yon bagay ki vin bloke l, l ap modènize sa l fè a. Si m gade gouvènman Jean-Jacques Dessalines, m gad gouvènman Henri Premier, m ap wè yon pakèt modènite sòti nan Dessalines rive nan Henri Premier. Si m gade Henri Premier, m gade Dumarsais Estimé, m ap wè yon pakèt modènite. Men m ap jwenn yon pakèt modènite ayisyen an menm tan ke m ap gade lòt bagay ki rantre. Se pa paske yon moun gen yon telefòn, sa vle di ou pa respekte kilti w. Ok? M konn sa sa ye. Li se on telefòn e l se on pwazon. E l ap atake sante m. Li pa dòmi nan chanm mwen. M sèvi avè l, wi. Men l pa dòmi nan chanm mwen. Pa gen okenn aparèy elektwonik nan chanm mwen. Antank Ayisyèn, m toujou met pye m atè. Paske latè nan kilti pa m, se pi gwo ansenyan ki fè w konnen e ki pèmèt ou adapte. M pa manje anyen ki pa sòti la. Ou gen kokoye k ap vann, w ap vann kokoye, w ap vann kokoye, ou di m pa w la, li pi gwo, li pi sesi, li pi sela, li sòti tèl kote. Misye, pa l la sòti Leyogàn, se sa a m ap achte. M p ap manje ni mayi, ni diri. Bon, m pa manje diri lè m kite peyi m. Donk, se pa la ki fè. Se pa ke ou pote tèl rad. Okontrè. Anpil Afriken, souvan nou fè deba sa a. Pote rad la avèk yon kwafi pa fò sa. Ou ka met rad la lè pou mete l. M te gen dwa vin la avèk yon perik blond. Menm si m p ap met sa chak jou nan vi m, men m te ga yon bagay m ap regle. M bezwen pwoteje Bayyinah. M ap mete yon perik blond, m ap mete yon linèt solèy men lajè. Donk, tout zouti ki egziste, nou kapab sèvi avè yo. Men sa k fè w sa w ye a, se sa e chwa ke w pral fè nan kotidyen w. Se pa kijan w abiye a. Gon abiman, pa egzanp, m ap gade, minis an jeneral oblije gen yon teni tayè, oblije genyen kravat, bagay, yon seri de bagay ki egzije. Jan senatè deraye la. Se menm, bon, premièrement, excusez, occidental n'existe pas. C'est encore une autre bêtise que nous répétons. Excusez-moi, mais c'est vrai. Parce que l'Occident ne me permet pas de voir qui, quoi, comment, où. Ok? Si m ap pale pèp, m ap pale kilti, fò w ka idantifye. Donk, la culture euro-chrétienne, se li ki enpoze vètman sa a, ki se vètman ivè lakay li. Nou pa gen ivè a okenn moman. Pa gen anyen k anpeche ke nou menm nou deside menteni lapli lakay nou, nou gen 2 sezon, lapli ak sechrès, menteni sechrès, menteni lapli. Menteni lavil, menteni lè n pral an pwovens. Menteni gala, menteni, men tout kadre l'acteur, le plus grand acteur de l'histoire, le climat. Pa gen pi gwo aktè. Menm lè yo di w Napoléon pèdi devan Larisi, se pa vre. C'est le climat russe qui a battu Napoléon. Se lè klima ris la fin kale l. Jeneral ris yo te pase lòd pou tout sòlda kache kite Napoléon rantre. Li mache, l mache, l mache, lanèj la ap monte, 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 klima ap kale l, kale l. Lè l wè bagay la twòp pou li, l kase tèt tounen pou l ale. Epi lè l rive yon nivo, kounye a yo pase lòd atake yo. Men c'est le climat qui l'a d'abord battu. Yo te konn fè ekip ayisyèn nan sa tou nan foutbòl. Yo mennen n kote wo pou y al bat nou. Wi, an altitid. An altitid. Sa rive n Colorado, ak lòt kote tou. Wi, se Bolivi, se la yo mennen nou. Ekwatè tou. Pi gwo klima a, se pi gwo. Li poko prale. Donk, mwen menm m ap di ke nou regrèt lanmò zanmi nou, Tunèb, e nou regrèt ke lide de konferans nasyonal la pa rive pandan misye la kristalize dans la glaise du réel. M swete ke gen yon sètèn jenerasyon, poukisa se pa jenerasyon sa a ki pral fè li pou li, lide sa a, e pran inisyativ lan. E m ta renmen wè e prezidan Jovenel nan antèman, lè m pral la. Epi m ta renmen ke si misye gen pou l pale, m ta tande misye di, bon, je convoque la conférence nationale. Comme l'avait préconisé Tunèbe Delpé. M ap avanse al ba misye lanmen. Se li menm pa. Mwen, eskize m tann non, m ri twò fò, men m ta rele klas politik jodi a nou genyen an, se yon klas politik grenn 5. Grenn 5. Yo p ap fè anyen ansanm. Yo p ap al ankenn kote ansanm. Objektif yo pa menm, menm si y ap pale menm pawòl. E se sa k fè yon nèg tankou Tinèb Dèlpe l kandida, se konsa kandidati l pase. Yon egzanp. Antouka, mwen pwofite salye memwa Tinèb Delpé ki tonbe, yon ansyen senatè. Mwen salye e mwen swete kouraj a fanmi li. E m salye tout moun ki sou panèl la la, pwofesè Bello, ansyen minis Delva, komisè Danton e Frantz e Peggy, Eko, tout sa m pa wè ki bò kote m ki sou konsòl la. E m salye tou tout grandèt majè peyi a. Mèsi. Se sa, n ap avanse Peggy, se enpòtan, m wè gen lòt, sa mande pou nou verifye li, Peggy, e fè swivi a, sa mande ke m verifye sa anvan ke n avanse. Se sa, pa gen pwoblèm, se yon enfòmasyon ki vini la a, men kont teni de, m ta va di, enpòtans li, e enpak ke l ka gen sou opinyon piblik la, n ap chèche dabò yon konfimasyon. Se sa ki moman verite an. Alò, nou te fè yon ouvèti nan miz an kontèks lan, nou t ap pale de, alò, m te pale de yon òdonans de ranvwa ke jij Chavannes Etienne emèt, kote ke nan kad dosye ki gen rapò a atouchman seksyèl ki ta enplike minè 11 an an e ansyen depite Dumont an, ansyen depite Leyogàn nan, òdonans de ranvwa emèt e selon òdonans sa a, ansyen depite a pral jije nan tribinal kriminèl san asistans de jiri. Kite m salye depite Léger, bon, ansyen komisè di gouvèneman, m sonje, ki te sezi de dosye a, misye te mennen tèt. Je réalisais ces émouvantes funérailles en faveur de ces prisonniers Danton Léger n'était tout simplement candidat à l'histoire et à l'immortalité. Merci. Se sa. Bon. Bon, fè pwofesè Belo ri, wi, e Reginald Delva. Nou pran kwafè, nou pran de moun ki pou te kanmenm fè cheve moun yo, e nou gen foto yo. Kote w ap gade ke eta moun nan te ye nan lari, cheve l rive prèske sou do l, moun nan sal, li nan fatra, epi w ap pran 3 mwa medikaman, kòman ke moun nan reprann li e moun nan kapab vin fonksyonèl. Donk, ankò yon fwa, se tou sa o nivo de la jistis la, nou pral pale de li pa rapò avèk feblès la, men m panse ke lòt enstans yo tou, enstitisyon yo tou, fò yo jwe wòl yo pou yo pèmèt ke se pa sou jistis la tout pwa a pral tonbe pou n ap di ke jistis la pa ka fè travay li. Èske enstiti mediko-legal la, li egziste jounen jodi a la? Èske lapolis an mezi pou fè yon bon prelèvman nan prent jounen jodi a la? Èske spèm yo retwouve kon moun ki di se moun sa a ki te vyole m, ki te agrese m, èske l koresponn a sa ke vreman ke nou pral jwenn nan tribinal? Sinon, se la viktim ki chwazi son agresseur. Tout à fait, e lè sa a, l vin twò fasil. Le Journal d'Haïti. N ap voye je sou lòt pwen nan aktyalite peyi an, kote nou konnen, menm si mo a yo poko itilize, men de pli zan pli, e santiman jeneral, e genyen yon kriz la k ap layite nan divès sektè nan lavi nasyonal la, san ke pèsonn moun pa gen santiman ke gen anyen ki metrize. Gen kòdonatè jeneral AIOPL la, Irveld Chéry, ki mande otorite yo pran dispozisyon pou rezoud kriz ki genyen nan sektè soutretans lan ak nan lekòl piblik yo. Ansyen senatè a prevwa si kriz sa a pèsiste, li ka gen gwo konsekans sou tout peyi a. Nan sans sa, li fè konnen OPL ap kore revandikasyon ouvriye yo k ap mande 800 goud pou salè minimòm. Dirijan politik lan ki te reponn kesyon Radyo Kiskeya jodi a, denonse lefèt ke gen pwofesè ki twouve yo aletranje ki kontinye ap touche, alòske gen lòt k ap travay depi plizyè ane ki poko janm touche. N ap tande kòdonatè jeneral AIOPL lan, ansyen senatè Irveld Chéry, nan mikwo Rénald Guerrier. Yon sitiyasyon de kriz pwofon sa dire depi plis ke 30 an. E ankenn repons serye yo pa bay ankenn pwoblèm sa yo, sitiyasyon sa anpire. De gouvèneman an gouvèneman. Jodi a pwoblèm sa yo vin mele, yo fè yon pil monte sou pil, w ap pran chak ane le nonb de pwofesè ki anndan yon sal de klas san yo pa gen ankenn lèt nan men yo. Dayè genyen k ap di yo gen 3 zan depi yo pa touche. Mwen poko janm ka konprann kòman yon moun kapab vin dispanse yon kou pou aplike depi pou li pandan 3 zan san touche. Donk, se de sitiyasyon inakseptab e enposib. Ou gen lòt tou ki gen nominasyon, ki gen lèt nan men, ki pa touche. Ou gen lòt tou ki ap touche, epi yo nonmen yo pou tèl zòn, yo pa janm touche. Gen menm k aletranje ki kontinye touche. Donk, se yon sitiyasyon de nul art e tout kalite bagay. Ou gen ouvriye nan sektè soutretans. Si yo t ap sèlman aplike lalwa Hobbes, ki se yon lwa amerikèn, men ki lye ak le komès ameriken, ki ap jere soutretans sa a avèk lè peyi ki periferik, don Ayiti, e ki manyen pwoblèm lavi moun k ap travay nan sektè prive, e ki deside depi moun sa yo Men o nivo de salè yo pa touche, yo pa rive fè 5 dola ameriken pa jou pou yo dwe yo enflasyon pandan jounen an. Nou tande, e de gwo nèg yo ki di yo pa ka pran yo 4 dola US. Paske laba, se menm moun sa k ap travay nan faktori, pi piti kòb li t ap peye 5 dola pa mwa. Nou nan yon sitiyasyon kote sa moun yo ap reklame a, anplis de fòs de travay yo, gen de sibsid ke kòb la pote, e ke nou te mete l sou salè yo, yo t ap jwenn depase limit ke bay 800 goud la. 800 goud la pa enposib, lalwa pa pèmèt ke yo te ka bay li. Alòske, moun ki ap jere sa yo, yo fè de benefis sou chak ouvriye. Donk OPL apiye ouvriye yo k ap mande 800 goud kòm salè minimòm nan. Nou apiye li. Pa rapò ak kriz ki genyen nan sektè soutretans la la, senatè Chéry, ki enpak ou panse sa kapab genyen sou sektè sa si kriz la pèsiste? Soutretans nou an, li pa okipe yon pakèt espas nan ekonomi peyi a, men li esansyèl paske li o nivo dè zil e li ki pi fò travay avèk Leta. Donk, si li pa rezoud, pral gen plis mizè nan vil yo, ap gen plis vyolans anndan gran vil yo, e dikotomi ki genyen ant vil pwovens la pral ogmante, paske moun pral gen tandans piye plis, fè grapiyay sou biwo yo, pou yo ka siviv nan vil yo. Sa pral ogmante tout pwoblèm peyi a. Donk, li nesesè pou ke tout moun sa yo mete ansanm, aksepte prensip pou diminye benefis ke y ap fè, epi pou ke yo, piske la force de travail de l'ouvrier, se osi yon envestisman, e yo pa vle konsidere sa kòm envestisman, yo konsidere kòm yon depans. Dayè, semèn sa a menm, li te kalifye ke li se yon pur pwodui, pou n pa di pitit sektè prive a. Donk, li pa gen volonte pou l pran an konsiderasyon revandikasyon sektè ouvriye yo. E depite Célestin denonse ak tout fòs li kesyon karavàn chanjman prezidan Moïse prezante kòm solisyon ak pwoblèm peyi a. Li di se yon fason, selon ansyen palmantè a, pou sektè prive a kapab fè plis lajan, selon ansyen depite a. Ann koute ansyen depite Hugues Célestin, ki te reprezante nan palman an sikonskripsyon Limonad Katye Moren, ki te pale konsa nan mikwo Beethoven François Fils. Ou pa ka reyisi ak moun ki echwe deja. Jovenel Moïse, ke malerezman ki vin prezidan peyi Dayiti, li echwe nan yon vas operasyon de kòripsyon ki lye pou monte Agritrans, plantasyon bannann. Bannann nan echwe, se paske tou senpleman pa t gen etid. Kesyon amon, kesyon aval, pa te gen yon planifikasyon avan sou kouman plantasyon bannann nan te pral fèt. Se menm jan Jovenel Moïse vin dirije peyi a san okenn planifikasyon. Men, pandan ke misye pa gen okenn planifikasyon pou l te pran gouvènans, gouvènans sosyete peyi Dayiti, men an menm tan tou, Jovenel Moïse apateni a yon gwoup. Gwoup sa, sa fè yon bon bout tan nan peyi Dayiti, se yo k kontwole peyi a, se yo k bay Leta oryantasyon, paske youn nan bagay pou n pa janm bliye, eleksyon Jovenel Moïse se yon eleksyon ki fèt eksklizivman pa sektè, pa moun ki gen yon bon pati nan moun ki gen lajan nan peyi Dayiti. Yo enpoze Jovenel Moïse pou yo vin regle zafè pa yo. Donk se sa k fè w wè ke anyen pa ka mache. Jovenel Moïse san menm konsilte, san menm konsilte konsèy siperyè e salè la, misye deklare ke pa gen anyen ki ka fèt pou ouvriye yo. Kòmkwa mentenan Leta n'est plus régulateur, Leta est patron. Se kòmsi se Jovenel ki chèf dantrepriz. Donk misye deside ke ouvriye yo p ap gen 5 kòb pandan l ap monte gaz. Donk se yon katastwòf jeneralize ki gen nan sosyete a. Pito n pale de kanaval, kanaval pou koupi peyi a, kanaval pou anpeche peyi a devlope, kanaval pou pèmèt ke nèg ki pleziyis yo kontinye ap pran plezi yo sou do popilasyon nan peyi Dayiti. Jiskaprezan, pa gen okenn siy ki montre ke gen yon sitiyasyon ki kapab amelyore nan peyi Dayiti. Prezidan an afime l nèt de lyen li avèk sektè prive a. Ou wè diskou li fè nan AmCham, lè l pale de rapò k ap devlope, li se yon pwodui ki soti nan sektè sa a menm. Prezidan pou kesyon sekirite pa l, lè l ap lanse karavàn kanaval, misye oktwaye tèt li, misye bay plis de 110 milyon de goud. Ouvriye ki ap trimen yo a, misye bliye ke si se mechanste pèp ayisyen. ayisyen an, li fas a desten l. Kesyon karavàn ke misye lanse sou kesyon agrikilti a, se yon mwayen pou pèmèt sektè prive a fè lajan. Jan tankou ouvriye yo, menm jan tankou elèv lekòl yo ki pa janm gen bous, pwofesè lekòl yo ki pa ka touche, etidyan ki ap revandike, nou menm nan popilasyon an, nou fèt pou nou akonpaye lit sa yo jiskaske nou fini ak mòd de rejim sa yo ki ap trangle, ki ap tòdye kou pèp ayisyen an. Vwala, se ansyen depite Hugues Célestin, nan 48èm lejislati lan, ki te reprezante Limonad Katye Moren, ki t ap pale konsa e nan mikwo Beethoven François Fils. Bò kote pa l, genyen depite Sen Mak lan, Samuel D'Haiti, nan 50èm lejislati lan, ki estime sitiyasyon politik peyi an ap viv nan dènye tan sa yo difisil anpil. Nan sans sa l di l kore mouvman leve kanpe ouvriye yo ki nan sektè soutretans lan k ap egzije pou pi piti 800 goud kòm salè minimòm. Palmantè a swete pou gen dyalòg andedan Leta menm, men dyalòg ak patwon yo, ak sendika yo pou yo kapab ajiste salè ouvriye yo. N ap tande depite Sen Mak lan, Samuel D'Haiti, nan mikwo Beethoven François Fils. E fòk nou ke se yon sitiyasyon ke peyi an li menm l ap viv. Yonn nan pi gwo pwoblèm se ke ensidan sa yo, paske nou pa rive pwodui anyen ki fè ke tanzantan a kèlkeswa varyasyon ki genyen atravè lemond, swa atravè pri gaz ki ogmante, ou di mwens ankò nenpòt ki efè ki fèt nan mond lan, ebyen retonbe an se nòmal paske nou se yon peyi konsomatè. Donk mwen panse ke sitiyasyon li vrèman difisil e il fo ke nou menm nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab wè ki desizyon ke nou kapab pran ansanm pou ke nou kapab rezoud yon seri de pwoblèm oubyen rezoud yon seri de kriz e k ap travèse peyi a. Jan w wè mouvman ouvriye yo nan sektè soutretans lan? Se yon mouvman toutafè lejitim, se yon mouvman ki nòmal. Paske lòske nou gade ouvriye nou yo, kondisyon de travay yo e an tèm de reminerasyon, kisa yo genyen? Si n ta gade 3 zan de sela, lajan ke yo te konn touche an, kisa an tèm de sèvis oubyen an tèm de byen ke yo kapab fè avè l? Kounye an, menm kòb sa ke yo touche an, kisa yo kapab fè avè l? Paske fò nou konnen de tanzantan, vi chè lan li ap ogmante. Donk, le kou de la vi li ap ogmante. E se toutafè nòmal, pral gen yon presyon sou ouvriye yo, paske yo gen madanm, yo gen pitit, il fo ke yo manje, il fo ke timoun yo al lekòl. Donk pral gen yon presyon paske yo dwe viv de sa ke yo ap fè. Donk, kounye a w ap wè lajan ke yo te konn touche 3 zan de sela, l ap vrèman li minim, li redui pa rapò avèk kounye lan. Donk, il fo ke kanmenm yo mande pou gen ajisteman, oubyen il fo ke patwon yo sèvi avèk yo pou yo wè èske yo kapab ajiste yo oubyen ba yo yon ogmantasyon salè ki kapab reponn avèk bezwen yo. Mwen panse se yon bagay ki lejitim e le gouvèneman e patwona osi, il fo ke yo met tèt yo ansanm pou yo wè, pa egzanp, avèk pri gaz la k ogmante an, li gen dè zefè. Pa egzanp, lòske yon ouvriye ap vin travay, li te gen yon kòb ke l peye pou l vini. Mentnan, avèk pri gaz la k ogmante a, l pral bezwen plis lajan pou l depanse. E lòske l pral bezwen plis lajan pou l peye transpò pou l vin travay, sa pral redui sou kantite byen oubyen kantite sa l ta dwe fè lakay li oubyen avèk fanmi l. Donk, li pral gen yon presyon sou kò l. Mwen, m panse li lejitim, il fo ke nou reflechi avèk sa pou n wè kòman ke nou kapab ajiste yo oubyen pou n wè kòman ke nou kapab chita ansanm pou nou jwenn yon pwen komen yon fason ke pou peyi a kapab ale jis an avan. Mwen, m panse aksyon ke yo ap fè yo, se dè aksyon ki lejitim e nou menm, antanke lejislatè, n ap reflechi sa pou n wè si n ka dote de bagay yon fason ke pou nou fè fas avèk kou lavi a oubyen chète de lavi. Vwala, se depite Senmak la, Samuel D'Haiti, sou kriz k ap souke peyi an. M konnen m renmen l. Konprann? On bèl tèt, on bèl tèt de fanm, on konesans karakterize. On moun vini jodi a la m bo l 3 fwa. Bon, si l mouri, m a di ke mwen menm m te fè devwa m nan. Se sa m te ka fè sèlman. Èske w konprann sa m di w? Vwala, se dirijan OPL la, Irvel Chéry, sou sitiyasyon kriz lan. Yon lòt kote, li kwè se sèl òganizasyon, sa rele eta jeneral, eta jenero franse, e k ap pèmèt divès pwoblèm peyi a ap fè fas jounen jodi a kapab poze. Alòske nou konnen TUNEP li te pale de konferans nasyonal. E se yon espas kote tou reprezantan divès sektè nan lavi nasyonal la ka reflechi sou pwoblèm yo, selon sa l presize. E donk nou konnen prezidan li menm Jovenel Moïse depi l nan kanpay ni nan dènye koub la epi lè l rive sou pouvwa l ap pale de eta jenero sektoryèl men ke poko janm gen ankenn demach ki tanmen pou sa. E sou kesyon karavàn ke l rele chanjman an, alatèt OPL la di l pa kwè aktivite sa ap pote solisyon tout bon ki ka pèmèt ke yon gwoup moun, li ka pèmèt yon gwoup moun fè lajan, men l pa kwè sa ap pote solisyon pou peyi a. N ap tande kòdonatè jeneral AIOPL la, Irvel Chéry, toujou nan mikwo Rénald Guerrier. Nou gen yon devwa de rezèv antanke kò nou gen de minis au gouvènman. Nou opine teknik ke la fuite en avant pou nou ranplase ladministrasyon pa la karavàn, a tèm li pral tonbe nan yon lòt kriz li menm. Ou pa kapab fui lakoripsyon. Si w kouri pou li nan administrasyon an, koripsyon pral suiv ou kote ou met lajan an, li pral benyen kò l nan karavàn nan. E deja gen de pou nou sou presyon sa. Donk, esansyèl se ke poze lè vrè pwoblèm de la nasyon. Si gen pwoblèm nan relasyon piblik la, prezidan an te ka bloke l, ke l chita pou li leve blokaj la e fòse moun travay. Se pou sa yo mete l prezidan. Donk, a tèm, n ap suiv toujou, men nou pa kwè se le chemen. Ou panse karavàn nan se yon sous de koripsyon? Mwen di konsa, prezidan an vle evite la koripsyon e le blocage de l'administration, li kreye karavàn nan. Mwen di, piske moun k ap fè koripsyon e dèyè lajan yo ye, yo pral suiv karavàn nan kot lajan an ye pou yo chèche l. Pa di se karavàn nan ki pral kreye la. Donk l ap favorize la koripsyon pito. Mwen di, moun ki dèyè benefis ilisit yo, kote lajan an ye, yo pral suiv, yo pral dèyè l. Yo pral fè yon kont mal taye pou antre l. Donk nan nivo OPL nou pa atann grand choz de rezilta karavàn sa a ka pote. Meton lè yon karavàn fini l enstale kò l yon kote pou fè travay. Se lè l deplase. Yon administrasyon ki se la ki pou kontinye fè le suivi. Ou retounen nan menm penpèp la. Donk se pa foure tèt ou anba sab la k ap evite danje a. Se afwonte danje a e poze pwoblèm yo. N ap di ankò l'OPL pwopoze o gouvèneman, o prezidan de la Repiblik, o premye minis, pou òganize prese prese dè eta jenero de la nasyon pou nou debat tout pwoblèm yo. Pa kwè yon sèl gwoup moun gen rezon sou lòt la, l kapab gen pi wè pi klè epi l kapab jwenn lasolisyon san lòt la. Se nou tout ansanm ki pou manyen pwoblèm nan epi pran desizyon ansanm pou nou rezoud li olye ke n agrave. Vwala, ansyen senatè Irvel Chéry, kòdonatè AIOPL, nan mikwo Rénald Guerrier sou konjonkti politik lan. E genyen ansyen depite sikonskripsyon Limonad katye Moren nou nan Nò, e ki se ansyen depite Hugues Célestin, e li pa kache tèt chaje l genyen sou evolisyon sitiyasyon politik peyi a. Li estime peyi a pa pral ankenn kote ak Jovenel Moïse nan tèt li, paske daprè li menm prezidan sa li deja echwe nan pwòp antrepriz pa l Agritrans akoz li pat gen anyen ki te planifye nan monte desann li t ap fè nan peyi a. Se menm tablo a li wè k ap parèt la. Li note li pa vin ak ankenn sinyal ki montre gen chanjman ki ap fèt nan peyi a ak rejim ke l ap dirije Tèt Kale nimewo 2 a. E li fè konnen Jovenel Moïse gen twòp redevans anvè sektè prive.